de Vizyon Pwogresis. Avan m fè yon entèvansyon, m ap pwofite okazyon sa a pou m lanse yon envitasyon a tout moun k ap tande emisyon an, kote ke 18 novanm 2018, kote n ap envite tout moun Miami, tout moun dyaspora, tout moun Ayiti nan yon wikenn, nan yon wikenn patriyotik k ap fèt Miami. Lè nou pale de yon wikenn patriyotik, kote nou pral mete an evidans tout pwoblèm k ap travèse peyi Dayiti. Se yon wikenn k ap kòmanse apati de 16, 17, 18 novanm. Lan kad sa, lè nou pale de yon wikenn patriyotik, si n ap konprann, lè nou di patriyotik, se de moun ki, menm lè w lan dyaspora, ou santi w gen yon santiman dapatenans Ayiti, ou santi w gen yon lanmou, yon fyète pou Ayiti. Pa konsekan, wikenn sa, se yon wikenn nou pral mete Ayiti an evidans. Dan la mezi nou pral mete Ayiti an evidans, nou lanse envitasyon a tout moun nan dyaspora a. Nou gen yon seri de envitasyon, yon seri de moun k ap soti an Ayiti pou vin ede nou brase lide, lanse refleksyon pa rapò a pwoblèm k ap travèse Ayiti, paske sa nou fini pa rann nou kont, gen anpil moun Ayiti k ap dòmi. N ap chèche yon revèy nasyonalis, n ap chèche yon revèy patriyotik, n ap chèche yon revèy pwogresis. Se te yon parantèz nan kad sa, nou vle lanse envitasyon a kominote a, 17, 18 novanm, n ap lanse yon wikenn patriyotik nan Miami. Nan kad sa, se jou a. Bon, Jean Elon t ap eseye gade ki koz, koz pwofon oubyen okazyonèl oubyen istorik ki mete nou nan sitiyasyon ke nou twouve nou an. Bon, si nou ta dekri sitiyasyon peyi a nan moman an, se ke nou gon, nou nan yon sitiyasyon de grangou. Bon, ann di ke nou nan yon sitiyasyon kote gon enflasyon galopant de lòd de 2017, 2018, li te 14 pousan. Nan premye trimès bidjè a, sa vle di ke nan premye trimès aplikasyon bidjè a, deja gon enflasyon galopant de prè de 13 pousan, non de 15 pousan, eskize mwen. E daprè gouvènè bank santral la oubyen daprè gouvèneman an, yo gon defisi bidjetè de 9 milya goud, men daprè ekonomis Fritz Jean, defisi bidjetè a al prè de 14 a 15 milya goud. Sa vle di o pwennvi ekonomik, sitiyasyon ekstrèmeman difisil, san konte mas moun k ap travèse, k ap kite peyi a, sitiyasyon ayisyen yo k ap viv an Chili. Se ke nou menm dèyè mikwo sa nou te lanse apèl a tout òganizasyon dwa moun k ap batay pou respekte dwa moun nan kesyon migran, nan kesyon migration, kote ke gon seri de ayisyen atravè Chili ki te rete prè de 3, 4 jou nan èpòt la, yo pa t janm ka tounen, paske te gen pwoblèm o nivo migrasyon, o nivo imigrasyon peyi a. Sa vle di nou te lanse yon apèl pou gon tretman de ayisyen sa yo. Sa vle di si nou konstate, se ke gon vag ayisyen k ap kite peyi a, k ap al Sendomeng, k ap al Brezil, k ap al Chili, se konsekans e aplikasyon sitiyasyon ekonomik peyi a. E Ayiti se yon peyi, nan dènye emisyon nou te fè a, nou t ap eseye gade jan nou kapab gade karakteristik peyi Dayiti. Si n ap gade tradisyonèlman, yo te di Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. E nou menm nou di Ayiti pa yon peyi esansyèlman agrikòl. E teyori sa oubyen definisyon sa, se yon definisyon ki ewone. Se yon aberasyon pou mwen menm. Paske lè n ap gade sa nou enpòte, sa nou ekspòte, Ayiti enpòte prè de 4,7 milya dola ameriken. Nou enpòte prè de mwen de 1 milya dola, ann di 980 milyon. Ann di pwodiksyon agrikòl la, li kontribye inikman 20 pousan nan PIB. Lè nou pale de PIB, pwodui enteryè brit, sa vle di nan pwodiksyon ekonomik, nan richès, se 20 pousan sèlman ke pwodiksyon agrikòl la kontribye. Se nou menm nan dyaspora, nou voye Ayiti, transfè yo evalye prè de 2,3 a 2,7 milya dola ameriken. ann di ke transfè ke nou voye a, li kontribye prè de 31% nan PIB ou, nan richès oubyen nan ekonomi an. Sa vle di se transfè nou menm nan o nivo dyaspora ki pèmèt ke monè a stabilize, ki pèmèt ke nou redwi sa yo rele defisi bidjetè a. Sa vle di ke si Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon ekonomik konsa, se pa rapò a chwa ekonomik ke gouvèneman fè. Nou gen yon kwasans de prè de 1 pwen ki varye ant 1,2, 1,5 pousan de kwasans ekonomik. Sa vle di pa gen kwasans ekonomik. E kwasans nou gen nan peryòd 2017, 2018 la, nou pa janm gen yon fèb kwasans konsa. Nou te gen yon fèb kwasans konsa, se apre tranbleman de tè a. Sa vle di ke menm lè gouvèneman ap fè pwopagann ekonomik, ap di ke Ayiti open for business, e Ayiti open for business, si w desann Pòtoprens kounye a w ap mande depi ki lè yo bay limyè, depi ki lè yo bay dlo, al gade fatra. E nou gon, sou prè de 10,8 milyon moun k ap viv ann Ayiti, gen 8,4 milyon moun k ap viv nan povrete. Sa vle di ke nèg yo pa kab bay manti. Gen prè de 3,5 milyon. Non, fò presize ke se povrete ekstrèm pratikman. Paske gen yon etid de 2012 ki montre ke nan peyi a gen 78 pousan moun ki ap viv avèk mwens ke 1 dola. Vwala. Sa vle di ke mwens ke 2 dola pa jou. Mwens ke 2 dola pa jou. Mwens ke 2 dola pa jou. Donk, se pou di w, e 78 pousan sa, se yon chif ki enòm li ye. Donk, 22 pousan restan an, se tout eleman de la klas mwayèn ki kab fè petèt yon, m pa konnen, yon 75 goud, 75 mil goud pa mwa, e apeprè 100 mil goud pa mwa. Tout moun sa yo twouve ladan l. Vwala. Tout moun ki ap fè yon, yon moun ki pwofesè k ap touche 30 mil goud oubyen m pa konnen, k ap touche yon 30, 40 mil goud pa mwa, moun sa yo nan kategori 22 pousan ki ta sanse se moun ou ta di afè yo bon nan peyi a. Donk, 78 pousan moun sa yo se yon chif ki enòm pa rapò a reyalite sosyo-ekonomik peyi Dayiti a. Vwala. E lòt bagay m vle, si n ap gade kesyon chomaj la, si nou gade gen, li varye de prè de 3 a 4 milyon moun, 3 a 4 milyon de moun nan popilasyon ki aktiv, lè nou pale de popilasyon aktiv, de moun ki gen aj pou yo travay, ann di chomaj la evalye prè de 60 a 60, 65 a 70 pousan de moun ki p ap travay nan popilasyon aktiv la. E nan 65 a 70 pousan de moun ki p ap travay la, gen prè de 48 pousan gason ki p ap travay, gen prè de 52 pousan de fanm ki p ap travay, paske nou nan yon sosyete a majorite fanm. Sa vle di ke si n ap dekri reyalite a, n ap di ke kesyon agrikòl la li menm, se prè de 3 senkyèm de moun k ap travay nan kesyon agrikòl. Sa vle di kesyon Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl la, teyori sa pa kenbe ankò, apati de dezas natirèl, apati de tranbleman de tè, apati de siklòn Matthew k pase anndan peyi a, sa vle di kesyon agrikòl la, li kontribye inikman 20 pousan nan PIB peyi a. E si n ap gade kesyon endistriyèl, sa vle di ke endistri manifakti ki anndan peyi a, li anplwaye inikman 4 pousan nan Pòtoprens. Sa vle di majorite endistri de soutretrans yo se Pòtoprens ke yo ye. E atravè soutretrans nèg yo te ouvè nan Nòdès la, li vin pèmèt li ogmante yon chif de prè de 3 a 4 pousan. Sa vle di ke pa gen anpil moun k ap travay. Ann di o nivo Leta ayisyen gen prè de 81 900 moun k ap travay nan nivo Leta ayisyen. Sa vle di Leta, menm lè w tande y ap pale de sektè prive, y ap pale de soutretans, se Leta ki bay plis moun anndan peyi, ki bay plis moun travay anndan peyi a. Sa fè batay politik la, nan di, kesyon politik la vin sèvi yon endistri, se la tout moun ka jwenn yon debouche, se la tout moun ka jwenn travay. Sa vle di sa fè tout moun ap batay pou pran pouvwa, pou ka jwenn yon debouche. Gen prè de 81 900 moun k ap travay anndan Leta e sektè prive a anplwaye 5 pousan sèlman, 5 pousan sèlman nan nivo popilasyon an. E bon, mwen menm se konsa m ta eseye gade e dekri reyalite a. E nou nan yon sitiyasyon ekonomik difisil, san m pa fè apèl a sitiyasyon sosyo, sitiyasyon sosyal moun yo pa gen aksè a swen de sante, pa gen aksè a edikasyon. Nou gen prè de 2 mwa la kote gon kriz o nivo sistèm edikatif peyi, o nivo de ledikasyon. Pwofesè pa ka touche, malgre y ap pran 1 dola 50 sou chak transfè ke nou fè, nèg yo te gon pwogram Sego, gon bann moun anplwaye leta, pwofesè leta pa ka touche, manifestasyon te fèt toupatou. Sa vle di se yon gagòt. M pa bezwen gade kesyon de sante, kesyon de sante a li menm li nan yon sitiyasyon ekstrèmeman grav. An gwoso modo, peyi a, sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi a grav. Se nan kad sa nou menm, nou panse ke fòk gon lòt politik ekonomik ki mete an evidans lè bezwen primè oubyen elemantè de la nasyon. Se konsa m konprann sitiyasyon an, jan ye lan. M pa konn si Jefwa ap ajoute oubyen ap ogmante, m pa konn ki konpreyansyon Jefwa de sitiyasyon sosyo-politik, sosyo-ekonomik moun yo. Non, alò, youn nan bagay ki genyen, se ke nou gen yon sitiyasyon ki ekstrèmman grav. E si w ap gade sitiyasyon an an tèm de envestisman ki fèt nan peyi a, e se youn nan bagay ke peyi a bezwen ki pa fèt. E si w ap gade, pa egzanp, kesyon franchiz ki ap bay adwat agoch a yon ansanm de sektè, e notamman sektè prive a, e sa se senatè Latortue ki denonse li, evidaman, gen yon atik nan Nouvelliste ki pale de sa tou, kote 40 pousan de franchiz ki bay yo la jwenn sektè prive, de moun nan sektè prive a, e donk ki reprezante kanmenm, ki fè yon gwo twou nan bidjè nasyonal la, paske franchiz sa a se kòb ta sipoze rantre sou fòm de taks, e ke moun yo ap peye sou sèvis, anfèt sou enpòtasyon, paske konnen se yon peyi ki ap enpòte prèske tout sa nou bezwen nan peyi a, nou enpòte li. Donk nou pa nan yon sitiyasyon kote n ap pwodui vrèman. E sa, li vin, non sèlman reprezante yon mank a ganye nan kad, o nivo de balans komèsyal ou, men egalman tou, li reprezante yon gwo mank a ganye an tèm de envestisman ki ta dwe fèt nan sektè agrikòl la, pa egzanp, pou ta kapab, kòmsi n ta di w, fè de sektè agrikòl la yon sektè potab, yon sektè ki ka kreye anplwa, piske kanmenm, e majorite, byen ke majorite moun nan peyi a, jounen jodi a, sou 90 moun ki nan seksyon riral yo, y ap travay tè ankò, piske tout moun gen ase degaje w pou kapab, se sof ki pe, se te o Chili, an Ekwatè, Kosta Rika, Brezil, Arjantin, e enpe pa, anfen, epi lòt kote tradisyon yo, tankou Repiblik Dominikèn, Bahamas, Etazini, etsetera. Donk, ou gen yon sitiyasyon ki ekstrèmman, ekstrèmman grav, e kote, pa egzanp, moun k ap dirije yo pa souvan fè de chwa ki, ou ta di, ki fonde sou priyorite, sa nou bezwen. Donk, byen ke ilèvrè ke nou wè, nou plis an afè avèk de moun ki se majisyen, k ap di w konsa ke yo pral mete tè, dlo, solèy, moun ansanm pou kapab fè de bagay. Alò sa, alòske devlopman peyi se pa nan maji fè sa, se syans, se konesans ou gen pou aplike pou kapab fè li. Mentnan, donk ou gen sa kòm reyalite, men lè w ap gade sitiyasyon globalman, ou ta di kòmsi n ta dwe men peyi a li viktim don konplo, on konplo de pwòp pitit li, ki olye yo.